Okay, good. I'm doing well. So, did you have this book? Do you have this? Wi, men m poko telechaje l. Ah, yes, okay, great. But do you use a computer or your cell phone? Yes, cell phone. Ah, okay. So, no problem. Let me. Oh, li pa kòm yon lyen. M pa ka ouvri l non la. Se konsa lyen an ye. Ok, ou pa ka ouvè liv lan? Non. Li pa vini kòm yon lyen. M pa ka rantre sou li. Ok. Aprè m ap voye l pou ou pa email. Ok, mèsi. But can you see my screen? Ah, ok. Ou ka wè ekran m nan? Wi, wi, mwen konprann sa, wi. Ok. Sa se wi, wi, mwen wè. Ke n ap itilize a. Grammar in use. Ok. M ap voye l pou pa email pou l ka pi byen. Li ap bon paske n ap gen yon mach a swiv, ok? Ok. Ou renmen l konsa? Ah wi, se kòrèk. Ok, m ap voye l pou ou. Epi jodi a, nou pral fè, liv sa se yon liv ki vrèman bon. M gen lontan ke m ap itilize l. Li bon, bon baz gramè. Avèk, aprè liv sa, ou ka pase nenpòt tès anglè. Wow! Aprè liv, aprè nou fin itilize l, tankou ou ka al fè TOEFL, ou ka itilize, fè egzamen ESL, byen fasil. Ok, se lobjektif. Tankou la li menm se tout tab de matyè, etc. Kòman ke liv sa fonksyone. Now this is the first unit. Ok? Ok. Pa egzanp, nan unit sa, we are going to learn am, is, are. Wè. Am, is, are. Se sa ke nou pral aprann. Ok. For example, my name is Lisa. Do you see? Can you see? My name is Lisa. Sa di ke I am 22. I am American. I'm from Chicago. I'm a student. My father is a doctor and my mother is a journalist. Okay? There is a noise somewhere. My favorite sport. Favorite? Favorite. Pa egzanp, nou gen yon, n ap itilize sa pou nou pwononse, pa egzanp. Apre sa, m ap ba w aksè a sa tou. M pral fè l pwononse pou di m si w tande. Favorite. Ou ka tande? Favorite. Wi. Favorite. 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 Ok. Li, ou ka vle di favorite, but it's favorite. Wè, favorite. Listen again. Can you catch it? Ou rive konprann? Ou rive tande l byen? Non, m pa tande. Favorite. Favorite. Mwen tande lè l pale? Wi, m te tande l avan, men kounye a m pa tande l. E kounye a? Favorite. Favorite, yes. Yes, my favorite. Okay, my favorite sport. Other word, for example, if we put Chica, let us listen to this one. Chicago. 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 Which other words you want to put? For example, interested. For example, let me put this word. Let me put this word. You will listen to this word. Listen. Interested. Interested. Can you repeat it? Interested. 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 Very well. You see? Okay, can you read? Let me put this word for you also. Let me put this word, politics. Let us listen to Politics. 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 Yes, great. Politics. Wè, sa pèmèt nou a konvèsa pwononsyasyon byen. etsetera. N ap toujou ap itilize l tou. Pou lè ke gen mo ou sou dout. For example, my name is Lisa. Let me put it for you. You will listen to. My name is Lisa. Listen to it. My name is Lisa. Can you listen? Please listen to. My name is Lisa. My name is Lisa. Lisa. You said Lisa. Okay, great. Can you read? Could you please read for me? My name is Lisa. Continue. I'm 22. I'm American and from Chicago. Wait, wait, wait. Let us listen to her. Let us listen. I'm American. I'm American. I'm American. I'm American. Okay. I'm American. American.